Yon istwa k ap gen anpil leson. Rete branche. Ey, ou wè afè ti gason pa pou ou, se lekòl mwen mete w. Bon papa, mwen nan laj pou m renmen, fò m ka gon mennaj. Ah ok, se sa w kanpe nan boul figi m ou di? Bon, m ba w pèmi pou pa pase lekòl la, m two frèt. M ap pase papa, men fò m gen yon ti mennaj. Ah bon, ou ta di m ou gen foli plumen? Bon, m ba w pèmi pou mennen yon nèg bò isi a, m tiye ni ou, ni nèg la. Ok, m p ap mennen l la, men m ap rete avè l nan lari a. Espès de mèd! La ou nève m. Pa janm repete yon betiz konsa nan bouch ou. Ok papa, etidye m ta pral etidye, m soti, m al etidye. M ap vini talè, m p ap twò rete non. M te byen alèz la wi, vin gate sanm ak bagay mennaj sa. Bon, m pini l renmen. Èske se nan syèl mwen ye, m ap respire yon bon lè, epi gade yon anj k ap pase lòt bò avè m. Yo! Damn man! Fò m ta gen ti pwodui sa wi. Sa w panse Chebas? Poze Billy. Sa avèm li sanble menn. Yo, mawozo tankou w ka posede fanm sa, poze Chebas. Sa e ti game pam li ye. Ooh tande sal di, mwen avèw sak pi mawozo Alex? Ou menm mouchè! Ok, siw pa mawozo, m pral koze avèl ou pral koze avèl. Poun konnen sak pi jènjan. Ok, pa gen pwoblèm menn. M pral mete gran may. Mete gran may, se la m pral pwouvew ke ou pat janm anyen. Ou pat janm anyen vre baz. Ou pa anyen. Yo, Chebas, fòw konnen w son ti piti. Mwen m fè gwo eksperyans. Antouka papa, ou bat kòw tankou ti piti menn. Yo, m pap ka ret la non menn, m lage, nap pale menn. Ou mèt al travay wi, al met granmoun sou ou. Ya, ou mèt al andeyò wi ou menm. Al jete dlo paske wap pèdi batay la wi. Manzè gentan kapte lespri m wi. Podyab, Chebas mande m bif sak pi jènjan. Map moutre Chebas li son timoun. Depi m kwaze manzè map pran la on volim pawòl, m tou bon imedya. On bon flannè m ye. Map kite ti mawozo a bat mouda l toujou. Genyen ti fanm sa se rèv mwen. Obstak, barikad, map kreye plan pou detwi tout. Fò m genyen ti manzè kanmenm, kanmenm. Kòm m deja konn se la l pral pase pou l tounen, m ap kòmanse misyon m depi jodi a. Yon vrè sòlda p ap abandone ak rèv li, echèk, barikad, l ap ret rèd. Humm papa depi talè a nou fin etid nou ap etidye tèt nou sakaje konnya ann al lakay nou. Ey kòman mennaj ou ye menm Dina? Oh misye trè byen wi Sarah. Pa dim ou poko gen mennaj toujou non. Papa m pa vle, jis kounya. Li genlè panse se nan mè mwen prale. Ou ka al nan mè wi, ou tap fon bon ti mè. M tap byen renmen w. Epi ou menm ou pat al nan mè, nou pat tou met tèt nou ansanm nou de al ale, nou ta pral ansanm sovè lò menm. Ebyen kite mennaj ou a pou nou k ale. Te mennaj mwen an, jan nèg gou, sak fè ou menm tou ou pa kite lavi selibatè wap mennen an wal jwenn mwen ou pran on nèg. Lè sa nou chak la nou tap gen ti mennaj nou li tap byen bon. Anba papa m, sa w konn papa m di? Papa m di konsa, li jou m gon nèg, l L ap tiye ni mwen ni nèg la. Ou menm k ap ba li piyay. Mwen m konnen m t ap renmen san l pa konnen. Ak rezon li menm li gen fanm ni. Poukisa mwen oblije fè yon bagay ki ilegal? Anfèt, m pa konn ak kiyès m pral fè afè, si l bon ou pa. Konsèy m ap ba w Sara, se zanmi m ou ye. Kenpòt nèg ou jwenn k ap koze avè w, renmen avè l. Ou pa bezwen konnen anyen de li. Kit li bon, kit li pa bon, papa w pa vle, kite kay la, al jwenn nèg la. Sa w di m la, s on bon konsèy oubyen yon move konsèy? Daprè ou menm, yon bon konsèy oubyen yon move konsèy? Kite opinyon pa ou nan yon kòmantè.